Zanmi pa m, kòman w ye? Jodi a nou pral montre w kòman pou w jwenn yon bon tit pou videyo YouTube ou yo. Yon tit ki optimize, yon tit ke moun ap chache, yon tit ki rechèche. Kidonk, pa bliye m di nou m ap montre nou kòman pou nou fè 4000 è YouTube la nan yon mwa. M ap fè yo prè de 6 a 7 videyo pou m montre nou kòman pou nou fè 4000 è YouTube la nan yon mwa. Ou menm ki poko abòne, fè sa pou pa rate videyo sa yo oubyen tou pou ka jwenn yo avan, peze klòch notifikasyon an epi tou mete l sou tout. Kidonk, poukisa ou bezwen mete bon tit, kreye yon bon tit? E gen plizyè tip de tit. Kidonk, ann di, si w gen yon chèn ki gen 100 000, 50 000 abòne deja, ou ka pa ret sou optimize, ou ka kreye de seri de tit buzz. Tit buzz, ou fè buzz a tit la kote ou fè moun kouri klike sou videyo pa w la depi yo wè tit la. Ou konprann? Paske ou gentan konnen ou gen yon vast piblik deja, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou, videyo ou toujou rekòmande, menm lè moun nan p ap swiv ou, l ap jwenn li. Ebyen, kidonk, ou ka met yon tit ki fè buzz. Ou konprann? Tit ki fè buzz yo, se kòmsi ou di, a, men bagay ki fèk rive la. Ou wè sa m di w la? Kidonk, ou met yon ti sèl ladan l, yon ti sèl, yon ti magi, yon ti piman, tou sa. Ok. E pou nou pi klè, e ann al la an premye. Nou pral la, epi tou, n ap tape YouTube. Apre sa, si w bezwen fè yon tit buzz, ou ka di konsa, pa egzanp. Ou di, Rutshelle tounen a Roody, ou wè sa m di w lan. Ou wè pwen dentèwogasyon ou mete a? Gen anpil moun ki p ap rann kont si sa w ekri a gen yon pwen dentèwogasyon. Y ap just panse w di konsa ke Rutshelle tounen a Roody. Epi tou y ap klike, epi tou sa w tande a, view tonbe. Ou konprann? Kidonk, sa fè pati nan tit buzz yo tou, ou wè sa m di w lan. Depi w tande buzz, nou gentan wè sa m di a, kidonk se mete yon bagay pou fè moun nan klike. Men gon bagay m vle w konnen, tit mache avèk minyati. Minyati lan se sa yo. Imajine w, gad jan moun sa yo fè yon minyati fòkè. Ou wè sa m di w lan? Photoshop travay tou sa. Ou konprann? Kidonk, bagay yo pa jwèt. Minyati mache a tit. Lè tit ou bèl, ou wè sa m di w lan, kounye a fò l gon minyati ki pou atire moun klike sou li anplis. Ou konprann? Ok. Apre sa, ou menm ki poko gen okenn kominote, ki poko gen okenn kominote, ni sou Facebook, ni sou Instagram, ni sou YouTube, ou poko gen anpil moun k ap swiv ou, ou pa ka nan kreye tit buzz. Ou wè sa m di w lan? Ou pral chache tit ki optimize. Tit ki optimize a, se kòmsi sa moun ap chache deja. E pou konn kisa moun ap chache deja, li trè senp. Trè senp e trè fasil. Ann di ou gen yon chèn, yon chèn fim. Ou wè sa m di w lan, w ap pase ti fim ayisyen. Ou konprann sa m di w lan? Ou pral wè yon bagay. Ann tape fim ayisyen. Ou wè sa yo, tankou la, fim ayisyen 2017, fim ayisyen 2018, fim ayisyen konplè, fim ayisyen 2020. Ok. Ou wè la, tankou la, fim ou an ka rele Timoun nan lari yo. Men kounye a la, lè w ap ekri tit videyo la, lè w ap ekri tit videyo la, pa just mete timoun nan lari yo. Lè w fin mete timoun nan lari yo, ou wè sa m di w lan, tankou la m pral ba w yon egzanp. Timoun nan lari yo, mete yon tirè, epi tou mete fim ayisyen 2020. Ou konprann? Kounye a, akoz de fim ayisyen 2020 an ki nan videyo la, gen moun sèlman ki pral chache fim ayisyen 2020. Ou wè sa m di w lan? Y ap jwenn videyo la akoz de sa. Ou konprann? Kounye a, moun nan p ap bezwen chache timoun nan lari yo pou l jwenn videyo la. Li ka chache timoun, li ka just chache fim ayisyen 2020, epi tou, li jwenn ou tou. Ou konprann? E se pa sèl fim ayisyen 2020 ki genyen tou. Tankou la, si w di movie Haitian. Ou wè sa m di w la? Tankou la gen Movie Haitian 2020, Movie Haitian Full, e Movie Haitian, Movie Haitian 2019, sa gentan pase, Movie Haitian Kreyòl, Tèt Frèt. Tankou la, ou ka fon nan tit ou a, tankou la ou ka mete timoun yo, apre sa ou mete Full Haitian Movie 2020, epi tou mete kreyòl ankò, paske moun chache tout sa yo nèt. Ou wè sa m di w la? Tankou la, timoun yo. Ok, timoun yo. Full. Full movie Haitian 2020. Epi tou, ou mete kreyòl antre parantèz. La ou gon tit ki optimize, ou lage 10 videyo konsa nan yon mwa, 10 videyo sa yo, depi ou byen met tag, ou wè sa m di w la, m ap vin ak videyo tag la pou nou. Depi ou byen met tag, epi tou ou fè yon bèl deskripsyon, depi moun nan tape full movie Haitian, l ap jwenn ou anlè, sa e klè, sa se klè, ou konprann? Kounye a la, ann di la, ou gen yon bèl tit, ou wè sa m di w la, gen plizyè nou ka chache toujou, gen plizyè kote ou ka poste w, ou wè sa m di w la, si w tape fim ayisyen konsa tou, w ap jwenn kote pou poste w, tankou menm jan w wè fim ayisyen konplè 2019 la, nan plas 2019 la, ou ka met 2020, fim ayisyen full movie, ou wè sa m di w la, paske e jan moun yo chache a, ou menm sa ou chache a, fò l nan tit ou, fò l nan tit videyo la. Ann di, si e mizik, si w fè yon chèn vlog, w ap pale de atis. Tankou la, ann tape non Roody Roodboy. Ou wè, tout lis non Roody Roodboy sa yo, se mizik sa yo moun yo chache plis. Ou konprann? E mizik sa yo moun yo chache plis. Si w ap fè yon chèn kòmsi w ap pale de atis, oubyen tou w ap pale de mizik ki sòti deja, tou sa, ou konprann? Ou ka use tankou la Roody Roodboy featuring Darline Nesca pou fè yon vlog sou mizik sa sèlman. Ou konprann? Epi tou, vlog ou fè a, lè w fin fè l, ou met tit la nòmal jan w wè sa ye a, epi tou ou met bon tag, ou met bon deskripsyon, ou gen anpil chans pou w anlè. Ou konprann? Roody Roodboy live, Roody Roodboy Kanaval 2020, Roody Roodboy Tranble, Roody Roodboy 2020, Roody Roodboy Kanaval 2019, Roody, ou wè sa m di w lan, tout sa k 2019 yo, yo pase, moun pa pral chache yo ankò. Ou konprann? Men apre sa, tout sa yo, se tit ki pi rechèche yo, tou sa. E si w met a komèsyal dèyè l, bon, yo p ap ba w plis paske w konnen, e YouTube la kòman l ye. Men apre sa, ou ka fè l pi kwense toujou. Tankou la, lè m di w pi kwense, tankou la, si w mete Roody Roodboy featuring. Ou wè sa m di w lan? Kounye a la, de Roody Roodboy la, yo ba w tout featuring yo nèt. Ou wè kote m ye avè w la? Sa e sa moun yo plis chèche yo. Ou konprann? Kidonk, sa moun yo plis chèche yo, se la ou menm ou dwe ye tou. Kidonk, m pa kache di nou, YouTube la, li difisil, men l fasil tou. Kidonk, fò w konnen l, fò w jere mo kle w byen. Ann tounen la. Tankou la, m pral montre w yon bagay. Nou tape kòman pou kreye yon kont Facebook. Ok, nou wè sa se enfo pa m ki an premye. E videyo pa m nan an dezyèm, ou konprann. E kidonk lè tit ou byen optimize, ou ka toujou an premye oubyen tou an dezyèm. Kidonk ou gen anpil chans pou moun klike sou videyo w la pou jwenn yon view. Ou konprann? E kidonk, m te kontan pote tuto sa a pou nou. E si w twouve l itil ou, abòne a chanèl la pou w ka jwenn lòt tuto ki pi bon toujou, ki pi resan tou. Epi tou, like, pataje, kòmante. Si gon moun ki ta vle ajoute yon bagay tou, li ka di l, ou konprann. E si gon moun k ap pote yon koreksyon tou, li ka di l nan yon kòmantè, kite l nan yon kòmantè tou sa. Bon, m kontan paske m te avè nou. Tchaw, tchaw.